Atansyon, frè, si w antre nan imaj yo twòp. Retire kò w nan lari a. La, l ap vin retire kò nan lari a. Gad atè, Ann ale. Materyèl sa yo, materyèl de travay sa yo ap fè nan mitan lari an. Bon, materyèl de travay sa yo, se pèp la ki chwazi mete yo la. Paske pèp la rive nan yon moman li di Abraham di sètase. Lè nou di Abraham di sètase, jodi a nou pa ka kite peyi a tounen yon peyi banditism. Yon peyi kote ke moun ki pwès k ap sot nan nò pa ka vin Pòtoprens, pa ka vin nan lwès, moun k ap sot nan lwès pa ka al nan nò. Jodi a ou wè peyi a tounen yon repiblik banditism. Youn nan rezon ki fè w wè popilasyon an li te di sa, li te di kèlkeswa lè seyans la ap fèt l ap prezan. E li te di ke li revoke tout manda, tout palmantè, paske se li ki pral syeje nan palman. Kòm nou konnen nèg yo mete dèyè yon fòs represyon anba a pou enpeche pèp la al syeje anba nan palman, ebyen jodi a la, se yon sèl bagay, pèp la syeje nan lari a, peyi a vre ankò pral bare, paske peyi a pa t janm de lòk, paske lajan ameriken an pa t janm kanpe, li pa t janm sispann monte, e ensekirite a pa t janm kanpe. Sa vle di, peyi a relòk la, nou mande pou tout inivèsite, tout lekòl antre, paske nan nivo nou wè peyi a ye la, fò moun yo antre paske pèp ayisyen pran lari, li di li pa vle enpinite ankò, li pa vle politik de vyòl ke nèg yo ap pratike nan peyi a, li di li pa vle ankò asosyasyon malfetè sa anba a, ki se palman an ki fon sèl ansanm avèk palè nasyonal avèk pouvwa jidisyè la. Bon kite nou di, sa yo se materyèl ministè travo piblik, men kiyès ki mete yo la, kòman yo fè la, ki kote yo ta prale ki fè nou kanpe yo? Bon nou pa konn kòman yo fè la, lesansyèl. Pèp la ap fè travay li, li konn kiyès ki ènmi l, ki moun ki pa ènmi l, li konn ki moun ki nan li menm, ki moun ki pa li menm. Jodi a la, se kòmansman revòlt.